retounen nan goumen avèk 400 mawozo. Yè se anpil kout bal ki pete. Le simple fait que enfòmasyon ke nou jwenn, ebyen apre asasina kòlèg, Vitelòm vle kòmande anba a. Lanmò 100 jou malgre l pè met pye l atè, l pa ka met pye l atè vre fasil, men l toujou ap, li gen kontwòl nèg yo. Kounya misye fache. Misye mande pou mete tout sòlda Vitelòm yo deyò. E malerezman, genlè se kòlèg ki te pi djanm, pi bon estratèj. Misye al twoke kòn li avèk nèg Vitelòm yo. Pou pi piti 3 bon sòlda misye a tout manch yo tonbe. Se pa ti koze k gen la, hein. Kounya kisa nèg Vitelòm yo fè paralèlman? Le fè ke zòn Tòsèl la plizoumwen pa gen twòp detay, gen moun ki eseye itilize l, e se sa k pral fè gen dam sa Marie Lydie Duvivier ki pèdi lavi l avanyè. Paske pandan lòt wout yo bloke moun pa ka sòti, men wout sou Taba a la li pa t gen twòp pwoblèm. Alòske nèg Vitelòm yo kisa yo fè? Nèg yo la yo retanbi, yo kache nan tout kote nan kwen an, kèlkeswa machin oubyen moun k ap pase, nèg yo parèt, yo kanpe l, swa yo kidnape l oubyen yo fouye l. Lapolis pran responsabilite w malgre tou. Pandan ke nou menm n ap trete pwoblèm pa nou, pandan, men se yon verite mèt la, m pa ka pa di n sa. Pandan vrè pèp la ap manifeste, epi nèg sa yo menm itilize yon lòt mwayen pou yo ransone lòt moun. Kòman n ka fè sa a la sosyete? Alòske, poukisa nèg sa yo lapolis aranje n pou n metrize yo? Olye se bal n ap bay, e n ap bay gaz avèk moun k ap manifeste pasifikman, ki pa nan kraze brize yon seri de kote. Pito n gonfle fòs nou, n al trake nèg sa yo sou Tòsèl, sou Pènye. Paske, nèg Vitelòm yo, m te di sa pou BLTS, li pa ka nòmal pou gen baz BLTS ki tou prè a la, pou nèg Vitelòm yo alèz konsa sou Taba a la. Se pa nòmal. Sa vle di ke pandan nou menm n ap, e sa m ap di n fò nou pridan nan mouvman an. Pandan vrè pèp la ap mobilize, y ap chèche manje pou yo manje, epi nèg ak zam ap pwofite regle zafè pa yo. Yo kidnape plizyè moun sou Tòsèl la la soti yè pou rive jodi a. Aha, nèg Vitelòm yo kidnape plizyè moun sou Tòsèl, Pènye, soti yè pou rive maten an. Anpil moun. Sa yo pa kidnape, yo fouye, yo pran tout bagay sou yo. Fò n fè pridans. E finalman sa n vin konprann. Pa gen ankenn kote lapolis kapab metrize yon fwaye bandi. Chak kote t gen de twa gang, de twa bandi, epi yo gonfle baz yo, lapolis pa gen kapasite pou l trake yo, epi yo vin miltipliye. E anfen, sitiyasyon plis ke konplike. Ki lè n ap soti la? M pa konnen. M ta renmen nou soti. Èske se revolisyon an ki kòmanse tout bon? M ta swete l. Men kiyès k ap fè l? Kiyès ki nan tèt revolisyon an? Paske pou revolisyon an, fò l gen kanmenm yon gid wi. Si nou, pou n gen yon bagay ki defini, si n fè tèl bagay, men sa n ap fè wi. Donk bagay yo melanje. Fò nou pridan, fò nou entèlijan. Si nou pa entèlijan, m di nou chèf gang yo, ou wè, pou l boukannen soti la, w ap sezi wè, talè misye di w se li menm ki lidè mouvman an. Kounye a tout vrè moun malere vre k ap bouske lavi, ki ap kriye pou gaz la, m wè nèg sendika chofè yo k ap denonse Meyis Chanje, Anderson, anpil lòt zanmi ki ap denonse kesyon pri gaz lan. Kounye a w pral wè tout nèg sa oblije pral pliye yo anba volonte chèf gang. Se pa nòmal, se yon peyi difisil Morvan. Kòmsi pou yon peyi ap kraze konsa, moun nan lari, nèg, moun yo ap denonse de bagay, sèn piyaj kòmanse, Ariel Henry deside monte gaz la kanmenm. Sa vle di ke Ariel Henry avèk ekip li, non sèlman l pa gen ankenn respè pou sosyete a, pou pèp la, men l pa tande tou moun k ap pale yo. Kòmsi moun k ap pale nan medya, k ap pwopoze de bagay, se moun fou yo ye. Li pa tande moun sa yo. E pa yè m t ap di nou, gon pakèt kri, gon pakèt bagay. Bon, m ap gade nèg, menm nèg sendikalis yo. Mesye, m pa tande n pale bagay sa yo, mesye. M tande nou chak jou, men nou pa pwopoze sa yo pou peyi a. Paske nou kontan lè nou ap sòti, pa egzanp, kapital, nou pral Boca Chica, nou pral lòt kote, etsetera, nou pral Badiagwana, pou m site sa yo sèlman. Epi w wè, w ap travèse yon seri de kote pou peye. Wi, mesye, kòm sendika ki nan sektè transpò, nou kapab prepare yon dokiman tou, wi, pou nou pwopoze Leta. Pou n di Leta, men atansyon, pou kisa w panse? Gen yon kòb la, wi, k ap gaspiye. Ann travay pou nou jwenn kòb sa. Paske gen anpil kòb atè a k ap gaspiye. Men, fò n gen moun ki gen dimansyon pou reflechi sou lajan. Si nou pa gen moun k ap reflechi sou kòb la, kòman n ap fè fè l? Premye kòb k ap gaspiye, on pòs peyaj sou Matisan. Kounye a, Leta pa gen dimansyon pou l reflechi sa, se Izo, Ti Lapli, Krisla k ap reflechi l pou li. Bon, èske nou wè peyi sa ka vanse? Peyi a p ap janm vanse, paske nèg ki nan Leta, pa egzanp, ki gen mwayen, Dayè, gen yon pil nèg ki gen kòb, yo al antre nan Leta, se pou yo ka pa janm itil peyi a anyen ankò. Ou konn poukisa? Yo itilize pouvwa yo genyen pou yo ka fè kontrebann, pou yo ka antre fè ak siman, pou yo antre wiski nan peyi a, pou yo pa peye Leta yon pyas. Ou genlè pa konprann non. Gen yon pakèt nèg ki gen kòb deja wi. Yo antre nan pouvwa kounye a. Pou yo ka pa peye anyen kòm taks, kòm frè. Yo tout gen franchiz. Lè yo deklare yon bagay pou 500, pou 500 mil goud, poutan l gentan pou 7 milyon de goud. Kilè n ap gen yon bon inivèsite nan peyi a? Kilè n ap gen yon bon sant sante nan peyi a? Kilè n ap gen yon bon lekòl pwofesyonèl nan peyi a? Èske w konnen Ayiti poko pa janm gen yon campus inivèsitè? Pa genyen non. A w ap di vin di m pa genyen. Ou gen dwa wè lè w di a bon bagay gwo inivèsite kibò? Petèt sa limonad la fò yo fin kraze l. Yo fin kraze l. A nou tèlman nou pa itil. Nou pa kapab non. Dominiken fè n kado l nou pa ka menm trete l. Nou pa ka fè l non. Yo fè n kado l nou pa ka menm trete l. Ayiti plis ke difisil. Sa vle di ke si nou pa fè yon jan pou nou repanse peyi a, m p ap ba w manti, gon lè k ap rive n ap chèche, n ap mache ak balèn à l'instar de Diogène pou n ap chèche yon moun ke n pa ka jwenn. Gran jounen wi, balèn nan men n, n ap bouske yon moun nou p ap jwenn moun. Paske premye bagay ki rive an Ayiti la a, gon fuit, effritement de valeur. Valè ki nan peyi a k ap kite peyi a k ap pral bouske lavi miyò. M gen anpil zanmi la a wi, k ap di m TT, ede m, men m pa kapab. M pa gen okenn konsil ki zanmi m. Bon, m gen yon konsil ki konn pale avè m, yon anbasadè. Poutèt dosye Claude la, li pa pale, li koupe fache avè m. M sezi, menm moun fou sezi wi. Moun fou sezi. Sa di ke m pa kapab. Se pa de pwofesyonèl non. Pwofesyonèl wi, kòmsi moun kalifye, konpetan, k ap travay deja an Ayiti wi. K ap chèche tout fasèt.